Zanmi entènot fanatik, kijan nou ye? Mwen espere ke nou byen. Nòmalman, Laplanta fenk parèt nan èpòt Kap Ayisyen an. Ebyen, li arive depòte pa peyi Etazini ki dekouvri ke Laplanta li marye 2 fwa. Nou konnen yo pa dakò jan de bagay sa yo, yo konsidere l kòm fwod. Ebyen, yo te kenbe Laplanta, ebyen, jodi a la yo voye Laplanta retounen lakay. Men gen yon pakèt moun k ap kòmante sou depòtasyon sa. Gen anpil moun ki panse ke se fini. Non, retounen lakay ou, retounen sou tèritwa w, malgre nou konnen lakay pa bon, sitiyasyon vrèman konplike, men lakay rete lakay, e sa kapab pouse Laplanta a la refleksyon. Alò, pa gen kote moun ye ou pa viv. Nòmalman, gen plizyè lòt moun tou ki arive depòte ansanm avèk Laplanta, e ke nou pa gen twòp detay, men gen anpil moun ki arive depòte jodi a la, akonpanye Laplanta ki te anba men mesye ICE yo jodi a la ki arive depòte, retounen lakay, jan n ap gade la, sa se Kap Ayisyen.